mal avèk mwen, fè m konnen Valérie se madivinèz a Martine, sesi bò lòt bò. Moun yo ap ba l manje, moun yo ap ba l bagay, l ap pale yo mal. Rachel Samedi koulangyèt manman w kite m an repo. Pa anmède m, pa nwi m, pa wè w. Si se pou mwen w te mèt te mouri. Se pa mwen k ap tiye w non ou k ap tiye tèt ou. Sa w al chèche Kanada la? Ou al mawon poutèt maryaj la le 26. Blondedy konnen nou e kwè nou divize la manman l. E nou divize la manman l. E pa fanmi l yo rele maten ap pale manzè Carole fè sa pase di moun yo kite Blondedy an repo. Ou menm mwen konprann lavi yo ou fache yes m fache pou manmi Carole paske manbo Similòm te trete l de dèyè santi. Rachel dyòl santi kanpe l di madanm nan o si se gason l pa ka jwenn. A lè manmi Carole t ap pran nèg li p ap janm pran Rachel menm pou l fè tyoul bouzen l. Rachel son vye malpwòpte tou lèd li ye bouda kwochi gwo pye kokoye manmi Carole matant pa m nan son bèl fanm ke l ye l pa bezwen kaka konsa. Rachel pa ka menm fè yon tchoul bouzen pou Carole. Ki dira, se Blondedy ki te ka fè ni Denise ni Rachel joure k joure manmi Carole. Bann kokorat. E ba li jodi an lap marye la dlo nan zye. Lap marye pandan Blondedy ap marye a li gen depresyon paske l wè manman l pa nan do l. Li gon prezans ke l manke. Paske pote yon pitit nan vant ou, kòd lonbrik ou a tap adapte ansanm avèk ensten l. Blondedy fè anpil erè, manman fè anpil erè. Pa gen yo youn ki kòmsi ki kòmsi tou lè de viktim. Pa youn nan yo pa inosan. Èske yo tou lè de bezwen terapi? Yo tou lè de bezwen al nan terapi, al nan counseling. Tou lè de bezwen l. Manmi Carole yon bò l ap pene, Blondedy yon bò l ap pene pou m panse ke Rachel t ap nan maryaj e Manbo Similòm t ap nan maryaj. Kote sa ta ka pase? Li pa t ap ka janm pase. Non, nou pa ka nan maryaj li. Paske nou kraze relasyon l a manman l. Epi moun k ap monte, Wizdin w ap monte w ap pale, kite moun yo an repo. Spesyalman pou manmi Carole kite l an repo. Madanm nan fè pitit li, nou santi ke nou pitit la twòp pou li, e pitit pa l li ye. Kot koko pa Nen t ap lave, lè Rachel te di l t ap fè 3 pitit la, ou pa t lave koko pou te fè yon grenn pitit menm jan avèk Blondedy? Bon mwen menm se ou k fè ke m pap janm mache dèyè Blondedy, e ou k te vin di m Blondedy rayi m. Manti m ap fè sou ou? M pa kwè ke m ka fè manti sa a. E ou k fè m konnen ke kot Blondedy pase, pa okipe Blondedy k ap poste foto, kote l pase pa pase la Carole. E ou k fè moun konnen depi 7 è di swa, studio a fèmen epi Blondedy ap fè makrèl ladan l. Mwen menm ban m di nou yon bagay byen, gen anpil moun ki konnen ke oh Carole rayi Blondedy, yes mwen rayi atitid li. Paske gen kote ou rive, gen kokorat ou pa met anba pye w. Sa Blondedy bezwen nan Rachel dyòl santi? Li ka fè tchoul ou, li pa ka zanmi w pou l ap manje sou menm tab avè w. Gyèt manman w Blondedy. Motherfucker. Kòman fè pou ale yon etranje pou etranje ap joure manman w? Ou balanse etranje w fout li atè, mon amour. Ou balanse etranje w fout li atè. Paske yon etranje pa kab joure manman m. Manman m rete manman m. Manman m se pa m.